Sa k ap fèt fanmi an? Se zanmi nou Katia ki te vin fè yon ti pale avèk nou sou de rezon de moun y ap voye ann Ayiti yo. Nou nan move sitiyasyon nan moman sa, kote gen yon maladi ki rele kowonaviris ki ap fè ravaj aktyèlman la nan plizyè peyi lemond antye. M te kapab di ki boulvèse nan moman sa, kote anpil moun ap mouri, anpil moun deja gentan mouri, epi anpil moun ki enfekte, ki pa menm ko fin bon pou ta di ke moun yo gen kontwòl avèk sa k ap fèt la, gen medikaman, gen rezoud de sa k ap fèt la. Pou le moman la, pako gen medikaman pou kowonaviris la. Nou tout, nou menm ki kretyen, se priye n ap priye. Anpil nan nou menm pè, anpil nan nou menm gen perèz. Nou gen perèz anpil paske nou pè, paske nou pa konn kilè sa ap atrape nou, kilè sa ap rive pran nou. Nou vrèman pridan. Nou menm ki kretyen yo tou, se priye n ap priye. Paske nou wè mond la pa rete anyen ankò pou l fini. Nou pa wè anyen ke, paske Bondye, nou wè ke Bondye nan wout pou li tounen. Men gade, pou le moman, nou pa t janm panse sitiyasyon sa, si l t ap pase nan peyi nou pou kounya la, nan moman kote ki gen maladi a, pou yo pran moun, pou y ap voye ann Ayiti. Nan moman an, pou y ap voye moun tounen ann Ayiti. Ann Ayiti. Nou pa menm gen yon bon lopital. Nou pa menm gen yon kouran 24 sou 24. Nou pa gen sa yo. Nou pa gen yon bon kouran 24 sou 24. Pou ta di nou gen yon bon gouvènè, pou ta di yon bon prezidan k ap bay moun, k ap bay swen. Konbyen lopital ki gen ki gentan bati? Konbyen preparasyon moun Ayiti gentan fè? Pou se le moman sa, pou y ap pran moman kriz sa, moman nou menm ki isi nan, kòm Ayisyen ki nan peyi etranje, ke nou deja nan, like, strès. Gen anpil nan nou menm ki pèdi travay nou, nou pa menm ka sipòte sa ki ann Ayiti yo, pou nou ta voye ba yo pou moman an. Pa menm gen pou nou ta voye pou le moman ba yo. Paske la nou, travay nou fèmen. Travay nou fèmen. Nan moman an, nou pa travay, se lakay nou rete. Wè tout sa yo ki ap pase. Epi se pou le moman sa, pou yo pran bon moun epi ap anbake ann Ayiti. Kote prezidan, kote gouvènè, kote premye minis ki ann Ayiti? Kisa nou di nan mo sa? Kisa nou di pou pèp ayisyen an? Èske nou pa renmen pèp ayisyen an? Èske nou pa renmen tèt nou tou? Paske tout Ayisyen yo reprezante nou menm tou. Yo reprezante nou. Pouki nou pa t, lè yo di y ap voye, m pa kwè ke pou nou di, se konsa nou wè avyon debake, depoze moun yo ke nou pa konn. Nou pa okouran de sa, ke Ozetazini pa ban nou kout telefòn pou di ke yo pral depòte oubyen moun ki reskonsab de imigrasyon ann Ayiti a pou di ke tan moun yo pral depòte tèl, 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 pou nou just wè avyon. Epi pou kot Leta Ayiti? Nou pa fè travay nou. Kote nou? Pou nou pa mete yon fren nan sa, pou nou pa met stop moun sa yo.